Kèt mesye! Depi maten m chita la m gon grangou la sèl 100 goud lan m genyen. Kote chalatan an? Chalatan! Chalatan wi! Lètil tonton! Sa w konnen m gen la menn, on grangou m gen la baz, sèl 100 goud la m genyen. Al gad kote pou jwenn on bagay pou m manje mwen baz. Kisa m achte pou ou? A, achte yon ti diri avè l. Ale non. Zòn nan la, depi misye pase la, sèl bri l ap fè nan zòn nan la. Manti, kot misye te? Ah, talè l pral desann la. M pral kenbe misye, m pral pase de sèl kalòt la. Bede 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 bada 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 bede bede bada bada bada. Eh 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 Wanolo fè twòp bri nan zòn nan, sa k pase menn? Yo, y ap pale avè w, sa k genyen? Wanolo fè twòp bri nan zòn nan. Sa w di nou la? Se dat m wè chalatan la, e pa misye pa janm vini. Kèt, an nou pwoblèm mesye. Piti sa depi m voye misye pa janm vin bonè non men. Talè, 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 sa k pase w la? Sa k pase w? Sa w gen la? Kenbe ti vakabon kanpe a kenbe m nèg yo ban m de kalòt dèyè dèn mwen. Kòman pou nèg yo ba w kalòt? Pou dat mwen nan zòn nan la, pa yon nèg ki ka ban m kou, epi ou menm yo vin ba w kou. Ah, vin montre m nèg sa yo papa. Oh, oh. Vin montre m nèg sa yo. Ale papa, vin montre m nèg yo. Ah, se yo ba w kou, men men mi. Se m konnen m pa jwe. Ah, ah. Ba w kou, mwen ka tout djòl li, montre m misye. Montre m misye. Yo, ban m bay misye yon kou men. Sa w renmen bay misye yon kou. Sa w renmen? Yo, m poko konprann. Sa k pase? Se lestomak misye te tonbe. Konnen gwo medsen m ye. Ba m ap eseye ranje lestomak mi. Yo, piti sa ban m pwoblèm anpil lakay la. Shit, man. Yo, m ap fè bra pou misye, papa. Gade, m pral fini avè w.